Ou ta renmen pou telefòn ou rapid menm jan avèk yon eklè? Ebyen jodi a nou pote konesans la pou ou. Madam e mesye yon gwo bonjou, bonswa sa pral depann nan lè wap gade videyo sa. Non pa mwen se Kenlove Police, si ou pa vle di Kenlove ou ka rele m PK. Ebyen jodi a nou pote yon nouvo konesans pou ou pou nou montre ou kòman ou ka rann telefòn ou rapid san okenn aplikasyon. Nap tounen aprè poz la pou plis detay. Mezanmi touswit nou retounen aprè poz la, nou gen de twa moun ki te lage yon ti kòmantè anba dènye videyo ke nou te lage deja. Nou genyen Wilner Pierre ki te di nou li renmen travay la, e bon travay, mèsi anpil zanmi pa mwen. Nou gen Anastal ki te di nou bon travay, mèsi anpil. E nou gen Raquel ki te di nou ke Bondye beni nou pou travay ke nap fè a. Mèsi anpil. Touswit mezanmi nap mandew si ou ta fèt kontre avèk video nou nap mande pou abòne avèk chanèl lan epi pa neglije lage yon ti pous pou nou anba video nou yo e pa neglije kòmante anba video nou yo paske tout enfòmasyon nap bay se sa nou eseye deja. Nou jwenn rezilta avèk li deja e nou vle pataje l avèk zanmi e fanmi nou yo. Pa bliye, yon moun ki egoyis nan vi sa ou mal pou rive. Sa m konnen m ap pataje l ansanm avè w, de retou pa gen anyen pou fè, se abòne avèk chanèl la epi ba nou yon ti like yon fason pou w ka ankouraje nou. Nou pral montre w egzakteman kòman ke ou ka netwaye telefòn ou san ke ou pa bezwen download yon aplikasyon e kòman ou ka rann telefòn ou trè rapid san ke ou pa download okenn aplikasyon. Nou prale nan telefòn, fè kòmsi w ap fè yon apèl. Dezyèm bagay w ap gen pou fè, li trè fasil, swiv avèk anpil atansyon. M ap klike sou etwal, dyèz, 9 9 0 0 dyèz. Si n ap remake la a, n ap wè egzakteman gen yon paj ki ouvri devan m nan. Pou m ka netwaye yon pakèt seri de afich mwen gen sou telefòn mwen ki pa itil mwen anyen, li p ap delete okenn e afich ki gen yon bagay enpòtan nan telefòn ou. Se sa ki pa gen anyen ki bouche espas, l ap delete. Pou w ka konprann pi byen, nou prale nan delete la ki nan nimewo 2 a. Si w ap gade w ap wè nimewo 1, nimewo 2. M klike sou nimewo 2 a. Epi m di ok. Egzakteman la, li gentan fè travay li bezwen fè a. Kounye a la pou m ale pi lwen ansanm avèk ou, mwen pral montre w kòman ou ka rann telefòn ou rapid sou espas sa a ou wè ki ouvri devan w lan. Pou pi klè mwen prale ansanm avè w. Si n ap kontwole, m ap kontwole nan premye espas ki anlè a, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Lè m rive sou nimewo 9 lan, se yon fason pou tout moun k ap swiv videyo a ka konprann ki fè mwen fè l konsa. Mwen klike sou nimewo 9 lan. Lè m fin klike sou nimewo 9 lan, la yo ban mwen 3 espas. M ap klike sou sa a ki nan mitan an. Depi w fin klike sou li, otomatikman telefòn nan ap etèn pou kont li nan menm moman l ap ouvè pou kont li. Aprè zanmi pa m, ou mèt garanti m telefòn ou ap vin trè rapid. Donk nou eksplike w li yon fason pou w ka konprann, nou nimewote yo pou ou. Ou ap klike nan nimewo 9 lan, lè w fin klike sou nimewo 9 lan, ou ap klike nan espas sa ou wè ki nan mitan an. W ap klike sou li epi egzakteman telefòn ou ap fèmen e l ap ouvri touswit, aprè mwen garanti w telefòn ou ap vin trè rapid. Menm jan w wè lè l ap fè lapli eklè pase fach se konsa telefòn ou ap ye egzakteman lè w sou entènèt. Donk zanmi pa mwen m ap di w anpil mèsi paske w t ap swiv nou avèk anpil atansyon. Deja si w poko abòne avèk chanèl n ap mande w fè sa kounya pandan ke n ap pote anpil konesans pou ou pa bliye lage yon ti pous pou nou anba videyo sa, epi gon lòt grenn bagay ou ka fè ankò, pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi ou konnen ki enpòtan pou ou. Paske yon moun ki egoyis, li pa gen dwa rive pi lwen nan vi sa. Ede m pataje sa ke anpil moun pa konnen, si w te konnen l deja mezanmi, pa neglije ba nou yon ti like epi kòmante anba videyo nou yo. Deja mèsi pou atansyon nou, n ap kwaze nan yon lòt videyo.